Kòman sa te ye pou nou? Ebyen, dakò. Jodi a nou vini pou nou abòde yon lòt kou. Fwa sa a, leson an pral chita sou lwa Paskal. Ok. Aprè leson sa a fini la a, m ap vle pou nou chak ki la, nou kapab aplike teyorèm Paskal la nan yon flid ki estatik. Yon flid ki estatik, se yon flid ki an ekilib. Li p ap bouje. Li p ap bouje. Li p ap balanse. Tankou l ap dòmi? Poze. Tankou l ap dòmi. Vwala. Dezyèm objektif nou genyen, sa se nou menm ki pral reyalize l lakay nou kòm devwa, n ap gen pou nou vini ak yon materyèl pou nou kapab ki pratik, k ap chita sou lwa Paskal la. Sa vle di, n ap vini ak yon materyèl ki pou obeyi avèk lwa Paskal la. Bon, nou tout ki la nou anfòm. Objektif n ap wè kounye a, se 1, aplike teyorèm Paskal la nan yon flid ki estatik. Devwa ke m te ba nou fè sou premye lwa Newton nan, apati de chema sa a, kisa nou te jwenn ladan l kòm rezilta? Sa nou te jwenn? De tout fason, m pwopoze nou 4 rezilta, chache pou nou wè kisa nou te jwenn nan sa. Diskite antre nou. Ok. Kounye a, pran 4 nou. Pran 4 nou. Klike. Se 1 an nou te jwenn? Montre m pou m wè. Kisa nou te jwenn? M sonje 3 nou te jwenn. Bravo! Enben, se bon repons lan sa wi, Etrèn. Ou pa t travay ou menm, ou pa di anyen. Ah! Nou wè kisa ki bon repons lan? Apati de egzèsis m te ba nou fè semèn pase a. Se P egal a PA plis rho GH. P a se presyon, PA se presyon atmosferik, li menm li toujou konstan. Ok? Rho, nou sonje se dansite, li byen fè leson sa pou nou. G se akselerasyon pezantè a, bravo. H se pwofondè ke nou ta kapab ye nan yon moman nan flid la. Anba dlo a? A men li pa oblije dlo. Oh, li pa oblije dlo. Ok. Ou la. Men, kounye a, kisa lwa Paskal la di? Men li. Yon likid ki an ekilib, ki gen yon dansite ki menm, presyon an ap rete menm tout kote pwen yo gen menm pwofondè nan likid la. Èske nou konprann sa ki di a la? Sa vle di y ap menm wotè? Lè w gen yon likid ki an ekilib, poze, ki p ap danse, ki p ap danse, ou konnen dansite likid la, enben presyon lè w on kote, tout pwen, di nan yon pwofondè ke w ta ye, tout pwen ki nan menm pwofondè sa a, presyon an l ap menm. Ok, kounye a m konprann. Kounye a w ta ka konprann, si m pa nan menm wotè, presyon yo p ap. Nou pa gen lòt bagay pou n fè kounye a. Tande? Nou pral fè yon ti eksperyans pratik. Nou pral jwe, n ap aprann nan jwèt la. Enben, premyè jwèt la. Vini! Kiyès k ap vin fè eksperyans sa pou mwen? Mwen. Nenpòt moun. Nou ka vini. Se jwe n ap jwe. Se jwe n ap jwe. W ap pran yon kèps, yon grenn klou, fouye de tou menm kote, nan menm pwofondè. Ok. Bat pou yo menm wotè. Egzak. Vini. Plen kèps ou a dlo, men fò w bouche tou. Plen nèt? Plen nèt. Kenny, vin pran de lòt vèso pou w ka pare pou ranmase dlo ki pral tonbe yo. Anba, agoch, adwat. Wi, mèt la. Menm egzèsis la, bouche tou yo ak dwèt ou epi plen kèps la dlo. Wi, mèt. Pare dlo? Wi. Kenny vin pare veso w pou ramase dlo, etenn pral vide. Etenn prekèp sa nèt. Men vide rès dife nan sa, an. Gon lè k ap vin la. Etenn byen nan tou ki ba. Ok. Nan ki tou dlo a te ale pi lwen? Nan tou pi ba. Nan tou pi ba. Bravo. Enben, nan ki tou ki bay plis dlo? Tou pi ba. Kounye a, fò nou pran. Men tou pi ba bay sa. Tou pi wo a bay sa. Bay sa. Sa montre aklè. Wè rezilta ke n te jwenn depi nan premye kou a? Mèt chita, mèt la. Ou mèt al chita. Wè rezilta ke n te jwenn depi nan premye kou a? Montre aklè. Presyon an, toutan li pi ba, sa vle di pwofondè a li plis, li plis, enben l ap bay plis presyon.